di, paske m pa konnen m konn voye foto m bay blan, m pa konn fè anyen. Sèl sa m konnen m konn kanpe devan blan toutouni paske blan se yon moun, kòman m te ka di sa, se yon moun ki te bezwen pou m te bay plezi pou l te alèz paske andikap li a se yon terapi m t ap fè pou li. Yon moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. M te, ale di blan se lekòl li te ye nan men m. Si blan lekòl nan men m, mwen se yon sikològ, m panse fò m fè travay sikològ mwen. Mouvman. Blan pa konnen pou l fè te, pou l da l nimewo pou kont li. Se Deronèt. Ay di, Liline t avèk ni Deronèt, li t avèk ni blan. Exact les garçons! Pale mwen sa. Kounye a, si lanmou an fini, oubyen si relasyon an fini, èke blan, ni blan, ni Deronèt yo kite ak Liline? M twouve sa se mechanste pou 2 frè fè kò sou malèrèz la. Se pa vre. Enhen, 2 frè fè kò sou malèrèz la, se yon mechanste wi. La famille Deronette, m pa fin dakò non. 2 frè nou pran, nou pran malèrèz, malgre nou konnen l gen 4 pitit. Malgre n konn malèrèz la gen 4 pitit, nou fè kò sou li. Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. M te, ale di blan se lekòl li te ye nan men m. Si blan lekòl nan men m, mwen se yon sikològ, m panse fò m fè travay sikològ mwen. Gen lòt pawòl toujou? Ou te mèt pale. Mwen se yon moun, m pa rive lwen lekòl, men m pa manke anpil klas pou m tèmine klas mwen. Men m pa wè rezon, edikasyon manman m te ban m nan l pa menm edikasyon avèk pa yo a, paske pa yo a yo te lekòl anba ban, mwen m se anlè m te lekòl. Ou te mèt pale. M pa pral di betiz menm jan avèk yo. Moun k ap joure m yo, m p ap di betiz avèk yo. Ou wè paj TikTok mwen, ou p ap jwenn betiz ladan. Monchè felisitasyon. W ap jwenn chante, ou ka jwenn chante pren ladan, ou ka jwenn tout lòt bagay ladan, men ou p ap jwenn betiz paske m pa abitye avè l. Manman m pa t leve m nan betiz. Papa m pa t leve m nan betiz. Papa m te leve m a baton pou m te travay. Manman m leve m a baton, yo leve m avèk yon edikasyon pou m te travay di, pou m remèt sa m ap remèt nan moman la. Epi sèvitè Bondye ankò nou ye. Vwala. Non men m oblije di l konsa de e one. M oblije di l konsa pase blan pa ka ba l nimewo telefòn pou kont li. Pou dam nan pale avèk blan, se Deronèt pou ki fè yo. Se ke tout lè Liline ap moutre pati, bon, ti pati l, m pa ka di w si l gen gwo pati, si l gen ti pati. Ou konprann? Kounya la, se ke Deronèt t avèk Liline tou. Ah, pa gen manti nan sa, guys. Deronèt t avèk Liline tou. A vle di, sanble Liline pa vle bay Deronèt aktivite ankò, epi Deronèt kraze mouvman an. Mwen menm se konsa m konprann li. Se konsa m konprann li. Il ressemble que Liline ap fè enpòtan, l ap fè enpòtan avèk devan an, sanble Deronèt li menm pran plezi l nan devan demwazèl la oubyen madam nan, je m'excuse, kounye a la a sanble tout lè blan ap gade epi Deronèt ap fè ti voye je gade tou. Se pa vre. Hein, Liline renmen avèk 2 frè san l pa menm konnen. Sanble Liline vin estime ke bagay la twòp nan men ni. Sanble bagay la gen moun fou ladan l. Lage l, lage l. Sanble Liline mete yon fen nan relasyon oubyen Deronèt vin sispèk sanble Liline pa vle ba yo wè ankò. Non men guys pa li pa gen se yon bagay ki klè. Eske nou konnen blan ka dal ka fè nimewo Liline pou kont li? Ann serye guys. Ann serye. Eske nenpòt moun ki la bay blan telefòn li dal dil rele Liline pou wè si lap kapab? Ou te mèt pale. Li pa kapab. Se ke se frè a ki fè nimewo a, ki konpoze nimewo a, ki rele Liline Sendomeng, epi pou l pase, pou l pase blan. Kounye a tout lè Liline podyab ap ouvè lekò, ap ouvè devan l, ebyen Deronèt tou li menm l ap pran plezi l. Pitit mwen pa janm soufri grangou, pitit mwen pa janm pye atè, pitit mwen pa janm mal anmize. Se pa mwen ki di l, se li ki di l. Tande sa li di. Pitit mwen pa janm mal anmize. m toujou byen frèch nan lari. Poukisa? Anpil moun di konsa, e pa ou k madan blan? M di, kòman sa? Gen moun kay fè live jodi a, yo di vizaj yo t ap vann nan, yo rive nan biznis lan, yo di se pa li menm. Pandansetan pa m nan menm nan yon senp ti bagay. Vag lavi! Gen yon bagay ki te pase ant Vag Lavi ansanm avèk Ti Joe epi Magdi. Misye yo te rele nan estidyo a kote Vag Lavi t ap pale ansanm avèk Da, t ap eksplike jodi a e fèt li bagay sa yo. Mesye yo t ap pale ansanm avèk Dadou. Pandan nèg yo fin pale ansanm avèk Dadou, Vag Lavi estime ke jodi fèt li, si nèg yo t ap pale ansanm avèk Dadou li nan estidyo a tou, nèg yo te sipoze omwen voye yon bigòp pou li, yon salitasyon, yon respè antanke yon atis, yon lòt ane l ap di l bòn fèt an premye, dabò li pa t konnen si l te live ansanm a Dadou, se jis rele l te rele konsa, se pa t, se pa t, se pa t janm entansyon sa pou l, pou si l konnen l te la pou l t menm salye l pa t ap salye l. Se konsa Ti Joe te reponn. Men Magdi li menm te ale pi lwen, Magdi te di konsa ke, ki bagay sa gason ap kriye pou salitasyon, gason ap dis, gason ap dat, Enben l te fè konnen ke sa pa mouvman gason jan l te pale an. Enben jodi a se kou pa Vag Lavi. Mete nan bòl Magdi. Nou konnen dènye bagay ki te pase aprè live sa ke mesye, mesye dam ki nan kominote Masi Madi an te santi yo ke yo te touche, ke yo te vrèman fache an. Magdi te moute live ansanm avèk kominote a pou l te ekskize l, pou l te mande padon, paske l pa t gen entansyon pou l te blese yo, se jis nan yon live li te pase pou jis pou trip konsa. Men Vag Lavi menm fè konnen li menm, ke li menm li se gason, men nèg ki t ap di l pawòl sa yo, li te panse se yon gason, li estime ke misye antre yon kote ke l pa ka, li pa t ka soti, fò l vin mande padon, sa vle di ke misye pa dwat, misye pa di gason jan nou te panse a. An nou tande ansanm avè m Vag Lavi ki t ap pale sou koze sa. Let's go. Pandansetan pa m nan menm nan yon senp ti bagay. Vag lavi! A monchè, gad Ti Joe. Ti Joe annik fè yon tweet. Ti Joe Zeni. Sa se moun eklere tou. Menm lè l ap blo Ti Joe, Ti Joe tankou yon rat mòde soufle. Menm lè l t ap mòde w, l ap soufle w pou w pa santi l. Ou pa wè sa l moute l fè? Diplomat fini! Li di, Vag lavi, lòt ane m ap di w bòn fèt an premye. Nan yon tweet wi. Bòn fèt frè m, m pa t wè si w live a Dadou. A monchè Vag. La, Ti Joe. Ti Joe, menm lè lèl depoze telefòn li fin fè tweet la li ta antre nan manmanm pase tout atis se mafya. Pa gon atis sa ki gen bon kè. I'm telling you. Lèm antre isit mwen menm, se paske sa map fè nan rabòday la yo dil pa sanblem. Yo kanpe dan. Hueh! Gason. Enèji. Enèji. Uhmm. Wal antre kote ou paka sòti. Ou wè vag la antre la. Li ka sòti. Ou annik wè m moute nan pasa pasa, ou vin fè menm mouvman w moute dèyè m. Wi m antre la a, ou wè m sòti? Sòti pou m wè w. Bann mechan. Ti bagay nou te ka annik fè la a la, depi se vag la vin fè l rive lwen, l al tribinal. M pa bezwen al sou yon lòt platfòm tou endifòm m al bat bounda m pou nèg la di depi w pa vin mande padon. Nou t ap ri vag. Danje dè mò sa a. Rebèl fo live wi m se yon David pami Golyat yo wi. Ou wè menm sak nan tèt mwen yo se orijinal. Depi yon nèg ka ka tèt kale lundi, mardi, li dread, nèg ou wè kap chita nan studio bay met fo cheve nan tèt yo nèg sa yo pa reyèl. Nou se yon bann atis AI, nou pa orijinal man. Yo pran nan gita pou vyolon, gita sanble a vyolon, yo pa menm. Ou pran nan akòdeyon pou kibòd e kibòd pap janm akòdeyon. Ou pran nan wayal pou pizza, Yo kare menm jan. Gad le, gade, antre kote w ka sòti frè m. Ou pran nan kalmason pou lanbi, ou pran nan akra pou kibi. Antre kote w ka sòti. Limouzin pa kòbya, antre kote w ka sòti.